Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa a. Mwen fè videyo sa a, se paske gen anpil zanmi k ap mande m kòman pou yo fè pou yo aktive entènèt sou sim Biba. Bon, m ap di nou, malgre telefòn ki nan men m nan, se pa sim Biba ki sou li, men m ap fè nou wè yon ti egzanp, epi tou depi nou entèlijan, n ap ka fè l. Ou vini, ou tape telefòn nan, ou fè etwal 123 dyèz, ou voye l ale. Li va wè l parèt la a, se paske mwen pa gen sim Biba sou telefòn nan, mwen te gentan pale nou deja. Apre l fin parèt konsa, w ap wè li ba ou done yo, w ap peze 1. Apre w fin peze 1, kounye a w ap wè l ba ou tout plan ki gen nan sim Biba. Si se pou 50 goud w ap fè, si se pou 100 goud, si se pou 150 goud, si se pou 200 goud, si se pou 15 jou tou, si se pou yon mwa, selon sa w vle a. W ap klike sou sa w bezwen an. W ap peze 1. Ou voye l ale. L ap mande w ankò pou w repeze 1 ankò. Ou peze 1, ou voye l ale. Apre, l ap di w peze 1 ankò pou konfime. Tande konbyen fwa m di w peze 1? Sa fè 4 fwa. W ap repeze 1 ankò. Apre sa, ou voye l ale. W ap wè l make asepte. Ou jis asepte, epi tou, dja. Entènèt ou aktive. Si gen yon bagay nou pa konprann, n a kite sa pou mwen nan kòmantè a. E mwen gen yon lòt videyo pou m fè ankò, pou m montre nou kòman pou nou aktive sim Altice. Kòman tou pou nou mete telefòn nou 4G. N a ekri sa nou vle a nan kòmantè a, epi m a voye l pou nou apre sa. Mèsi a tout fanatik mwen yo ki t ap swiv.